Poukisa w chwazi itilize YouTube? Menm ki chwazi se yon YouTuber, èske w arive konprann kisa ki YouTube la? Ebyen se sa ke nou vin fè yon ti pale ansanm avèk ou. M ta swete w pa avanse videyo a e gade l pou jiska lafen e w ap jwenn bagay k ap itil ou e k ap ede w. Deja byenveni sou chanèl paw la ki se Jun Channel, chanèl ki pap janm lage w k ap toujou prè pou ba w ti enfòmasyon malgre jan bagay yo ye. M pa bezwen di w non men ou gentan konnen. M ap swete ou menm ki poko abòne avèk chanèl la k ap gade videyo sa, ou mèt abòne a chanèl la e ou pap pèdi sa, w ap jwenn anpil enfòmasyon k ap ede w sitou ou menm youtubè k ap vini. Sa ke nou vin debat pou jodi a, poukisa ke w chwazi itilize YouTube? Èske w chwazi itilize YouTube pou fè lajan? Èske w chwazi itilize YouTube annik ou vini, ou vin gade yon bagay, ou ri, ou ri lè w fini, lè w fini pou menm moman ke w ap gade bagay la, kè w kontan, e apre kèlke zè de tan, e pa gen anyen ke w benefisye de sa, èske w chwazi YouTube pou aprann, pou fòme tèt ou? Ebyen nou vin fè yon ti pale e w ap arive konprann nou a sa ke nou pral fè a, ti konsèy ke nou pote pou ou. An premyèman, pou mwen menm Jun Charles, mwen itilize YouTube pou de bagay. E m ta renmen wè kòmantè ke n ap kite pou m wè èske nou fè menm jan avèk Jun Charles. Mwen itilize YouTube pou de bagay. Mwen itilize YouTube, se pou m kapab, premyèman, pou m kapab fòme tèt mwen. Si w wè jounen jodi a m te gen yon chanèl nan 3 mwa kèlke jou, mwen arive gen 1000 abòne, ou konprann, san ke m pa t komèt yon enfraksyon, sa vle di se paske m te konn ap itilize YouTube, m t ap fòme tèt mwen, m t ap swiv lòt youtubè ki te gentan rive, k ap bay enfòmasyon de YouTube, ki t ap pale kisa YouTube la ye, mwen menm pou m te kapab arive gen yon chanèl ki pwòp pou m pa t gen pwoblèm a tonton yo bay pou YouTube la. E mwen te arive, kounye a mwen vin arive ap itilize YouTube pou m fè lajan. Sa pa vle di nan menm moman m ap itilize YouTube pou m fè lajan, ke m pa kontinye ap fòme tèt mwen. M toujou ap fè rechèch de bagay ki pou rann mwen konprann YouTube e konprann teknoloji a tou. M ap di nou sa, dèfwa lè ke ou menm YouTubè ki gen kontak Jun Charles, ki konn ap rele Jun Charles, mande Jun Charles kèk konsèy. Sa pa vle di Jun Charles li menm se pa Jun Charles ki te envante YouTube, ou konprann sa m vle di w? Sa vle di sa li menm pa t pase lekòl YouTubè. Sa vle di mwen menm m te chwazi fòme tèt mwen paske mwen nan yon platfòm, m te kapab di w ki se yon motè de rechèch, kèlkeswa sa ke w ta bezwen aprann, ou ta bezwen konnen, ou gen difikilte pou li, depi w mete l nan ba de rechèch la, kanmenm w ap jwenn videyo k ap ede w. Se youn nan rezon, m te konn ap swiv anpil youtubè brezilyen, anpil youtubè brezilyen ki toujou ap pale kòman w kapab fè lajan sou YouTube, ki pale de YouTube anpil. Mwen m te konn swiv yo. Atant m te konn swiv yo a, men sa pa vle di se yo menm ki pouse m arive gen yon chanèl YouTube. Konprann? Lè ke m vin chwazi pou m gen yon chanèl YouTube, vi ke tout sa ke m te konn ap pran de yo menm, egal, sa vin pèmèt mwen menm mwen vin fò, e sa pèmèt ke mwen menm mwen vin ka gen dè enfòmasyon ke m kapab pase pa ou menm. Epi sa vin pèmèt ke lè w rele m ou di ke w gon pwoblèm avèk chanèl ou, m pa nan myanm myanm, mwen toujou ba w yon repons menm moman kote ke ou di m men pwoblèm ke ou gen ak chanèl ou a. M pa t pase lekòl YouTube. M pa t pase lekòl YouTubè. Ou konprann? Bagay la kisa l ye? Ou nan yon platfòm, ki se yon platfòm ki gran, kèlkeswa pwoblèm ke ou genyen ak chanèl ou, sèlman mete pwoblèm nan sèlman, w ap jwenn videyo k ap ede w. Dèfwa pa bay tèt ou pwoblèm pou di, kèt men chanèl mwen gen tèl pwoblèm, tèl pwoblèm, tèl pwoblèm, m pa konn sa k pase, w ap fè tèt ou cho, kouri chèche moun isi, kouri chèche moun lotbò, epoutan ou nan menm platfòm nan k ka ede w rezoud pwoblèm nan. Se youn nan rezon m ap di nou, timoun ann pa itilize YouTube, nou tande YouTube gen lajan. Mwen menm m ap di w YouTube, pa rapò a YouTube, mwen menm mwen se yon elektrisyen, dèfwa gen de travay yon moun rele m al fè, gen de modèl limyè moun nan rele m pou m al enstale pou li, ke m potko janm fè rankont avèk jan de modèl limyè sa yo. Mwen menm kisa m fè? Pandan m nan travay la m rive telefòn mwen gen entènèt m mete sou YouTube kòman yo enstale tèl tip de limyè, bagay sa yo. Lè w gade yon moman m jwenn yon ti videyo rapid rapid, pas a pas, m arive fè kòb la m fini. Ou sipoze entelijan, paske teknoloji a ap avanse, ann avanse ansanm avèk li tou. Ou konprann? Sa pa vle di Jun Charles konnen pase w. Jun Charles pa konn anyen. Jun Charles se menm moun avè w. Men m chwazi fòme tèt mwen paske m konnen YouTube la li menm li la li ede yon moun. Gen moun k ap fè kòb pou le moman, se paske yo rete sou entènèt ap chèche enfòmasyon kòman yo kapab fè sa, kòman pou yo kapab arive fè sa, pou yo arive fè kòb. Men gen de moun se pa lekòl ke yo te pase yo gen sètifika. Jun Charles fè anpil bagay, men èske Jun Charles te ale nan yon lekòl pwofesyonèl pou l te fè l? Mwen sèl sa m konnen ke m t ale nan yon lekòl pwofesyonèl, ke m te aprann, ke m gen sètifika diplòm mwen ladan l, ki se plonbri elektrisite. Tout rès bagay ou wè Jun Charles ap fè yo, tout nèt se nan entènèt Jun Charles chèche yo, e l fòme tèt li, epi si l ap rive, si l rive ap fè lajan ladan yo, l ap fè lajan. Ou konprann, sa pa vle di Jun Charles se yon moun ki gen, sa vle di ki te pase lekòl, sa vle di, non, fòk ou itilize brenn ou, pase vi a li menm l ap kouri, l ap avanse, fòk ou kouri avèk li tou. Ou konprann zanmi m yo? Zanmi m yo pa bay tèt nou pwoblèm. YouTube la nou nan YouTube la, ann itilize YouTube la kòm yon lekòl. Kèlkeswa pwoblèm ke w genyen an, kèlkeswa sa ke w bezwen fè a, depi w mete l sou YouTube w ap jwenn yon videyo k ap ede w, w ap fin gade videyo a an premye, dezyèmman e w pral regade videyo a pas a pas epi pou w arive rezoud sa ke w bezwen rezoud la. Mwen m pa gen anyen pou m kache w. Imajine w enfòmasyon ke n ap rele m n ap pou m ba nou yo, m pa ka di nou ban mwen lajan, ban mwen lajan pou m ba nou yo. Paske mwen menm m pa peye lajan pou m pran yo. Men m chwazi pran enfòmasyon sa yo pou m vin pote yo pou ou. Sa ki nan lòt lang yo, mwen vin pran, mwen pran yo ke m pote pou ou. Sèl fason ke w kapab ede m, lè ke ou gade yon video Jun Charles, pataje l pou Jun Charles pou plis moun kapab wè l paske anpil moun nan menm pwoblèm ansanm avè w. Mwen di nou mèsi paske m te fin, m vin pat gon gou pou YouTube ankò. M fin arive monetize, anpil moun ap di Jun Charles, pou kote w sòti la Jun Charles, pou di w fin monetize, pou di m ou vle dekouraje. Men lè m t ap gade nan kominote ayisyèn nan, sa vle di manke yon ti tèt ansanm, yon ti kolaborasyon, sa vle di, bon, m pa bezwen rive pi lwen ke nou konnen sa ke m ap di a, anpil nan nou, nou pase pou, nou pase jan de bagay sa yo. Ebyen, se youn nan rezon m ap di nou, kenbe la pa lage, Jun Charles l ap toujou, ti videyo sa m fè l just pou m te ba nou yon ti konsèy, men m ap toujou pote de konsèy atravè YouTube pou ou menm ki se YouTuber k ap vini, e menm ou menm ki YouTuber, menm si w te gentan monetize, gen bagay pou w konnen ke w pa janm konnen, Jun Charles li menm l ap toujou vin avèk ti konsèy k ap ede w pou w gen yon chanèl pwòp. E m ap di w, ou menm ke 4000 è ap ba w pwoblèm, Jun Charles gen solisyon an. Kontakte Jun Charles. Kontakte Jun Charles. Depi w gen plizyè laptop, ou gen plizyè aparèy, lè a li fasil pou fè. Men fòk ou konnen jan pou fè. Ebyen sekrè a li pa nan men lòt moun, li nan men Jun Charles. Ebyen nou pa gen pwoblèm timoun. E avan ou menm ki rive 4000 è avan pou fè demand ou an, fè verifye chanèl ou a. Pou ke tonton an li menm pou l pa refize demand ou an. Se zanmi pa w Jun Charles ki pap janm lage w. M ap toujou pot ti konsèy pou ou. Ke Bondye beni w, kenbe la, pa lage. Tchaw!